Bon, gade bagay la ye la nèg. M pa gen anpil tenten ap pale de peyi a menm. M pa gen anvi kite peyi a non nèg. M wè yon bann nèg ap pete kou ale, m pa fon pa non nèg. M pa gen anvi kite l non nèg. Yo, m pap ba w manti piti. Madanm, matant mwen renmen. Manzè fou pou l fè m antre Chili la papa. Chili, paske mwen m pa fon pa non nèg. Li fou pou l fè m antre Chili men, m renmen peyi m menn. M renmen peyi m menn yo. Bon m di w menn, mwen isi la mèt la, m leve lè m vle, jan m vle, m fè bri m vle, epi kounye a la w panse m pral nan yon peyi kote ou pa ka fè bri, ou pa ka fè anyen, yo m pa kouri non nèg. M pa kouri nèg. Yo, sa w di a e reyalite a, pa lè w nan peyi blan menn blan ap fòse w travay, fè bri sou ou menn ba a. Oh blan, sa k gen la? E miche men, a pa malèt nan men misye. Kote l prale? M lage pye m. Oh, pa mèse pè, pye l l ap lage. M lage pye m. Mwen, jan peyi sa papa, polisye mouri, timoun mouri, granmoun mouri, frè m. M pap vin pran la. A misye ap di a, e moun ki fèk mouri an. A moun ki fè bagay, men nèg ap leve mò, bat mò, bagay. Sa yo menm bon nan peyi. Nou jèn, sa k pou kenbe lespwa peyi a. Jan m trankil la. A monchè men. Men mesye, trankil trankil nou tande. Ou konn sa m di nou mesye. E pa Ayiti nou renmen mesye, e pa Ayiti nou renmen. Misye genlè fou men. Enben ok mesye. Yo, mwen renmen peyi m men. Bon mwen non bay. Lè nou tout fin pete kouri ale a, a kisa peyi a pral rete? Enben, la reta a wòch a pye bwa. Mèt ale papa, mwen renmen peyi m kite m la papa. A ou rive wa di m, wa di m kòman bagay yo ye. M ap byen pase la piti. Gad Jòdàn ki nan pye m men m ap byen vire. Wa rive wa di m kòman bagay yo ye. Ayiti m ap byen pase ben nan rivyè men m bwè dlo kokoye. Byen pase, bon vwayaj tande frè m. Fè tout jou ap travay. Ah monchè. Blan te enspektè w ap rele w gwo yonn men. Tout jou. Se fou wi men. Kaka mesye. Ou di m yo ta lage Anèl ankò.